Sur Capital Info, actualité, analyse, commentaires et la bonne nouvelle sont là. Restez branchés. Bò kote peyizan yo nan sid peyi a, bagay la pa t dous ditou lè n ap gade kijan tè la li menm li te vin separe ansanm avèk tout pyebwa yo. Selon sa ke yo ta fè nou konnen, anba min tè sa li menm ki dekape pandan tranblemanntè la, genyen 2 moun ki te nan patiraj bèt yo, ke 2 moun sa yo menm yo twouve yo anba min tè sa yo. Toujou sou menm kondisyon an, jan n ap gade li la, se nan zòn Okay, toujou nan Okay, donk se zòn ki pli elwanye yo, zòn riral la, peyizan yo pa t ditou kontan, tout te mèkontan, se te dlo nan je pandan ke yo t ap di se premyè fwa ke yo wè yon aksyon konsa, yon ensidan pase konsa nan peyi Dayiti. Tout tè a te arive fann nan vil kou andeyò yo, nan zòn metwopolitèn nan, tout wout yo fann an de, e lè n ap gade tou nan zòn pwovens yo ki pli lwen elwanye an, se konsa sitiyasyon an te pase, sètadi ke tranblemanntè sa a pa t genyen pèsòn ki te epanye. Rete sou Kapital Enfo pou plis enfòmasyon, medam, mesye. Ki vrèman k ap pale de sa, k ap fè dè emisyon pou eksplike moun yo kisa ki yon tranblemanntè. Donk, erezman, nan sid, nan zòn sa nou ye la, donk sa se komin Arnikè, donk fisur lan, li sanse plonje avèk pati sa. Ann imajine nou, espas sa, si te genyen kay ki te ladan l. Donk sa vle di, ou wè ki kantite dega ke l t ap fèt. Donk jodi an la, mwen panse, malgre 2010 fin pase pou nèg yo te eksplike popilasyon an kisa k yon tranblemanntè, kòman li manifeste, ki dega ke sa kapab poze. Donk jodi a ankò, donk depi maten mwen m ap fè yon vire won, m pa bezwen di nou, mwen repètorye deja anviwon prè de 15 mò e kantite de blese. Donk nou te kapab evite li, men malerezman se pa sa ki priyorite nou. Malerezman se pa sa nou priyorize. Donk jodi a ankò, n ap konte de viktim, n ap konte de mò avèk evenman sa. Donk mwen kwè ke nou pral gen yon emisyon toutafè espesyal ke n ap fè sou pati sa kote fay sa pase an. Donk nou kapab gade li. Donk si nou wè, donk sa vle di depi se kay ki nan liy sa, gade byen pou nou wè, gade byen pou nou wè. Donk tout sa yo nèt. Donk m ap pèmèt ke nou viv. Èske nou wè? Donk tout espas sa, sa se pa yon kote vrèman yo bagay, sa se pa yon kote ki tranche pou di w se yon traktè oubyen yon lòt bagay ki fè l. Donk se fisur la ki bagay. E selon sa nou wè la, genlè te genyen yon kiltivatè ki t ap travay nan espas sa la, misye kouri, menm wou a l kite atè a. Donk sa vle di, yon tranblemanntè, mezanmi, se pa yon bagay ki piti, e m panse, e yon lòt fwa ankò, n ap fè yon apèl a Leta ayisyen e pou pran sa an chaj pou pèmèt, e si nou ta genyen yon lòt evènman konsa ankò, pou evite gen tout moun sa yo ki viktim. Mèsi bokou. Dezyèm fay, donk fay sa li aprè zòn Tòbèk, donk se sa n ap swiv la. Donk pou nou kapab gade ki kote sa sòti, donk nou gentan gen 2 fay deja. E premye fay la nou te jwenn li se sou komin Arnikè, antre Arnikè e komin Tòbèk. E dezyèm fay sa, nou jwenn li la nan pati lè ou prale Okay. Kòman zòn sa rele? Sa rele Bouri. Bouri. Donk sa vle di dezyèm fay sa se sou zòn Bouri. Donk e n ap wè komin Tòbèk pa gen twòp kay ki kraze. Men lè w pral pran zòn Bouri pou monte nan vil Okay gen yon pakèt kay ki kraze akoz de dezyèm fisur la. Sou antre. Alò se la wi, sa vle di nan liy kote w wè fay sa ye la, tout kay ap kraze. Men nan bò sa la, donk se sa n ap eksplike la, nan bò sa la yo pa gen twòp kay ki kraze. Paske nan dezyèm ba sa la, se la fay la ye. Donk jan n ap gade a la, sa se fay lan. Donk se depi nou wè fay lan, kote w wè l tranche an la, sa vle di tout kay ki sou zòn sa yo ap andomaje. Alèz. Men èske nou pa gen kay? Enben se sa m di nou. Se fay la. Donk se fay la ki fè kay nan zòn sa yo kraze. Èske w la? Fò n evite, evite la mezanmi. Nenpòt ti repli ki fèt la, n ap plonje avè nou. Nou wè, sa se mitan an. Restez branchés, mesdames et messieurs, sur Capital Info pour la suite des informations.